Kijan nou ye timoun? Welcome back sou channel la pou yon nouvo video. Timoun, nan video jodi a, nou pral nan zoo. Mwen menm ansanm avèk Lia, ansanm avèk papa li, nou pral nan zoo. But video jodi a ap yon ti jan long, ok? L ap yon ti jan long. Si se premye fwa w ap gade video m, please abone sou channel lan. Ban mwen yon thumbs up, ban mwen yon le pouce lan. Epi share video an, and then klike sou notification whenever lè m lage yon video pou nou kapab konnen lè m lage yon video. So nou kapab wè timoun, vwa m ale. Rezon ki fè vwa m ale se, first of all, m pa dòmi anpil, m travay anpil, and then kote m ap travay lan, lè m ap pale, m toujou ap pale fò paske gen yon pakèt bri anndan, sa vin aji sou vwa m. So, so far, si nou konnen yon bagay ki bon pou vwa, pou eklèsi vwa moun, please ekri nan comment lan, nan comment lan pou mwen, pou m kapab fè remèd lan, paske m pa konn sa k bon pou vwa, franchman, like, men epi vwa m pa bon, vwa m pa bon menm, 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 timoun. So, kounye a la nou pral nan zoo an, timoun, men m gen yon pakèt story pou nou jodi a. M gen yon pakèt story de kijan manman m te fè yon birthday party pou mwen, and then birthday party an kraze, rezon ki fè birthday party an kraze, paske moun yo te envite yo vin goumen, yon pakèt bagay. But pou moman la, ann enjoy ti zoo ansanm avèk mwen, and then m ap ba nou tout story yo pita. Setting my heart on fire. Oh, sorry. What are you doing? What are you doing? Billy. Do you see it on the wall? Do you see it, Mama? It's like right there on the walk. Let's go, let's go. It's so cute. Tell Daddy to carry you. Daddy's taller than me. Let me have this. I'll get this for you. Let me put this. Cheers with Dada. Bing. Mama, look, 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 look. Do you see that, baby? Ooh. No, oh, she got a shark. She said shark. Isn't that crazy? Look at this. Damn! Look, fish. Don't hit my head. Your house is big, homie. You're living lavish, look at you. See the horse, there's no horse. More giraffe. They're very tall. Very tall. Have a tail? Huh? That's a big. I know. That one has colors. These ones have different colors. Baby, they got two toes. Do you see Mamita over there? The zebra? Do you see the elephant? Thinking though, like these animals are These are jungle animals. Yeah, so they don't have. Flamingos. Beautiful. Ooh, timoun, jodi a te vrèman amizan. Kounye a nou prale nan gift shop. Wow. Pou nou wè si nou ka achte yon bagay kòm memory. Ok, timoun, nou sot nan zoo an, m vin nan mall la, m vin achte yon bagay pou mwen menm. M pa jwenn sa m vin achte an, so nou just ap walk around. Ok, timoun, baby, can you put the volume down? Ok, timoun, kounye a, m rive lakay, m ap wè si m te kapab bouyi yon bagay la pou nou kapab manje. M ap tou pwofite fini ti videyo sa. Men m te di nou konsa nan kòmansman videyo an, m te di nou konsa, videyo sa ap yon ti jan long paske m pral ba nou ti story time. Timoun, story time. M pa konnen, gen nan nou la ki follow m sou IG ki wè, sa w gen manman? Sa w gen? Sa w gen Lia? You smell fish? Yeah, you can have fish. Kounye a la timoun, gen nan nou m konnen ki follow m sou Instagram, ki te gen dwa wè, Lia. Yeah, fish ready. Almost, okay? Gen nan nou, Lia ap mande m pou manje. Sa w gen la? Sa w gen la? Talè. So, timoun, Lia t ap anmède m, m te oblije al ba l yon ti bagay pou l manje la paske l pa ka tann. Ok, timoun, sa k te rive, gen moun, jan m t ap di nou an, gen moun ki, li, Ashita, Zabdiel, Ashita, Junia. Men yo mèdan, yo mèdan, wi. Timoun yo mèdan. But anyway, gen moun ki sou Instagram mwen an ki te kapab wè, manman m te throw me a birthday party. So, m pa t ka fè vlog. Rezon ki fè m pa t ka fè vlog paske m pa t konnen si manman m t ap fè yon surprise birthday party pou mwen. Sa li, manman m di m konsa ke li, yo envite l yon fèt, gen moun k ap fè fèt la di depi l envite 20 moun, l ap ba l 200 dola. Kounye a la menm, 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 tout moun ap envite. Zabdiel, you don't even know what I'm saying. You're like, Èske mwen ta di timoun? Di mwen konn sa m ap di nou. You're talking about your birthday. Li kanpe la. Yeah, I'm talking about my birthday. Kounye a la timoun, sa m ta di ankò? Sa m ta di ankò? Yeah. Kounye a mwen m di konsa pou nou envite 20 moun, l ap ba l 200 dola. Kounye a la mwen menm, m konn m envite de twa moun pou li, and then li envite de twa moun ki vin fè zong lakay mwen. An pasan, tout moun ki vin fè zong lakay mwen, mwen renmen nou anpil, shout out pou nou, paske nou vin sipòte m, ok, mèsi. So, m te fin travay jou samdi an, an? Hold on. So, jou sa, timoun, jou sa, jou fèt mwen an, m te travay, m te fè zong tout jounen an, nèt, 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 nèt. M fin fè zong vè zò 9 è di swa. So, ba 9 è di swa pou m gentan kòmanse prepare m pou m ale nan fèt la, m te vin yon ti jan fatige, m menm di, ah, m pa prale ankò paske m manke voye kaka nan fèt la, wi. M di m pa prale ankò paske m fatige, bagay. Kounye a matant mwen an, Magdala, nou konn Magdala. Magdala di konsa, ann ale, ann ale, Magdala fè eksprè menm, li vin lakay mwen, li vin prepare tout bagay, vin prepare tèt li, bagay sa yo. Yo, nou anmèdan, nou pa vle m fè videyo a. Like, why y'all like that? Yo pa vle m fè videyo a, non? So, Magdala vin prepare tout bagay la pou li vin mete rad sou li bagay pou l al nan fèt la, men nan sans tou, pou l ka fè m ale, wi. Kounye a la, timoun, lè m rive anndan, lè m gade m wè tout moun ap gade m bagay sa yo, m wè manman m se alonè. M met rad sou mwen m ale vre, timoun, paske, like, y ap fòse m ale, m ale. Men kòmsi m just voye yon bagay sou mwen, m pa t twò kòmsi mete yon bagay ki, like, extra, extra. Kòmsi, like, ou konnen gran zouzoun, yon bagay, ki jan m ka di sa, yon bagay ki more reprezantab. Pou kòmsi, like, lè ou alonè. M just mete yon bèl ti bagay kale kò sou mwen, konnen mwen renmen kale kò. Lè m rive, tout moun ap gade m. I was like, what? What? Is that for me? Kounye a la, gon moun ki di Jazzy, happy birthday. Manman l fè l yon surprise party, l pa t konnen. Se mwen m tou kouri al nan twalèt la. M di m ka al pipi. M kouri al pipi, timoun, m kouri al pipi. Kounye a lè m rive anndan, like, I was like shaking. Paske tout moun ap gade m. Se pa kòmsi gen pafwa, like, si w prepare pou moun gade w, it's okay. Moun ka gade w, men kòmsi la, ou pa t prepare pou moun gade w. Epi ou parèt ou wè tout moun, tout je brake sou ou, nèt. Kounye a ou vin yon ti jan fistre, ou pa konn ki pye pou leve, ou pa konn si se pye goch, si se pye dwat, ou menm anvi pete sou ou. Ou pa konn si pou gade anlè, si pou gade anba, like. Kounye a la, kounye a la, timoun, lè m ale nan douch la, bagay sa yo, I get myself together. And then m tounen, m di manmi mèsi, m di manmi, men ou ta di m sa, bagay. M di ou ta di m sa paske, like, this is not good. Ou pa di m sa, and then ou pa di m anyen ditou, epi nou just fè m parèt konsa. But, ti fèt la te byen bèl, m te byen apresye sa. Mèsi anpil, manmi, I love you. Thank you. M di manmi sa, just in case w ap gade videyo mwen la. Nou ka wè zye mwen, timoun, m fatige. So, sa k pral rive, m ap mete de videyo fèt lan la pou nou ka wè. Ok? M ap mete, m pa t pran anpil, but m ap mete de twa ti sa m te fè yo pou nou la, pou nou ka wè. Well, for me to know. So, fèt la vin kraze. Nan fen fèt la vin kraze. Manman m lwe kote a pou jiska 2 zè di maten, timoun. Manman m lwe kote a pou jiska 2 zè di maten. Vè zòn 1 è 30 yo, manman m di pou DJ a kanpe mizik, pou yo kapab koupe gato. Men, dèyè nou an, gon ti gason ki te chita, ti gason an la, yo kanpe mizik lan pou manman m kapab, pou m ka vin koupe gato an, ou konprann? Ti gason rete la, l ap di, jwe mizik sa pito, ki koupe, ki kanpe mizik sa, like, li ouvè bouch li byen fò, like, l ap fè gwo bri, epi l gon lòt pakèt zanmi l ankò k ap fè gwo bri tou bagay. Men m gon ti zanmi m, ti zanmi m nan fache, ti zanmi m nan di, ou pa tande yo di e 4 è yo pral koupe, fèmen bouch ou. Kounye a li monte sou ti zanmi m nan, kòmsi l ap pran pòz joure ansanm avèk ti zanmi m nan, kounye a Zi di misye konsa, calm down, ou wè sa m di w lan, Zi al di misye konsa, poze w bagay sa yo, poze w, yo di w pral kwi gato a, poze w. Sa rete. Kounye a lè m wè Zi kòm antre nan ti pale ansanm avèk misye, kounye a m al pran men Zi, m di Zi ann ale. Lè m fin rale Zi, epi mwen menm mwen mache. M pa menm sonje non timoun kisa m t al fè, m pa sonje si se te yon bagay m t al pran oubyen se sa manman m t ap pale. From out of nowhere timoun, m on gwo pale anpil leve. Men sa l ye, Lia t ap kouri. Ou konnen gen yon pakèt timoun. Lia ap kouri, men youn nan ti mesye yo genlè pandan l ap fè bak, epi Lia ap kouri, and then li frape Lia. Lia tonbe. Kounye a, lè Lia tonbe, kounye a, Zi genlè di l konsa, hey, ou lage pitit mwen atè, bagay sa yo, like, fè atansyon, like, yon bagay konsa. Epi misye di konsa, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, e pa fòt li, bagay. Ou konprann, li di m gen pitit tou, m konprann, m konprann, li di e pa fòt mwen kounye a, li di like, fè atansyon a pitit mwen, ou konn kijan moun sa yo, ti jan like, overprotective. Kounye a, misye di konsa, ah, m gen timoun tou, m t ap fè menm bagay lan, bagay sa yo. Kounye a la, timoun, sa k vin rive, from out of nowhere, on lòt moun vin antre ladan. What did the other guy say? I don't know. On lòt moun vin antre, like, m pa He came rushing towards you, bro. M pa konnen sa lòt mesye a vin ap di. And I had a bottle ready too. No, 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 it's not that time. M pa konnen sa lòt mesye a al di, se gade w, gade w wè zen pete. M tande gen yon nado ki te di misye te di l ap tire. And then Zi di konsa, li pa t janm di bagay konsa. Zi never said that he was gonna, like, the guy said you said you was gonna shoot somebody for your kid. He said I was gonna shoot him. And I said I'm not gonna say something I'm not gonna do. Yeah, Zi di l konsa li pa t ap janm fè yon bagay li pa t ap fè. Like, si l ap fè l, l ap fè l. Kounye a la ou menm, kounye a la, from out of nowhere, yon gwo zen pete. Tandiske ti gason an ansanm avèk Zi, yo te gentan like, bay lamen, tout bagay, yo di ok, like, ba do, it's ok, no problem, wi. Epi gon lòt gwo zen pete, men sanble se ti mouche ki t ap fè bri dèyè ti zanmi m nan, lè Zi te di l calm down nan, kounye a li pran gwo kòlèt li, li vin monte. Mezanmi, timoun, moun yo kraze fèt la, ti birthday party an. Moun yo kraze ti birthday party an nan men manman m. Like, for real, for real. A la fen, m vin tèlman fache. M vin tèlman fache, m di mwen menm se sa ke m pa nan yon bagay ayisyen, m pa fòk ansanm avèk ayisyen. Paske depi yo nan party, bagay sa yo, yo toujou nan goumen, yo toujou kòmsi, like, yo toujou ap kraze l. Paske, like, lè w byen panse ansanm avèk bagay la. Manman m envite w nan yon party. Like, manman m ba w chèz pou chita, manman m ba w, li ba w manje, li ba w bwè, li ba w mizik, li peye DJ, li peye plas, paske se pa, se yon kote, yon gwo kote li ye. So, se pa kòmsi ou t ap just antre, ou t ap di, ok, bon, m al chita, san ke w pa konn sa k ap fèt nan, but so fò w peye pou plas lan, se pa kay moun nan w ale. Ou konprann sa m di w lan? So, moun nan fè manje, depanse lajan fè manje, bay tout moun manje. Manman m fè yon pakèt bagay nan fèt sa, mwen menm sezi. Achte byè, achte pakèt bagay pou bay popilasyon. Ou al manman m te ka menm ban m ti lajan. Si manman m te ban m ti lajan, lajan sa t ap bon mwen. But, li pa t ban m ti lajan, men m byen apresye fèt la tou. So, manman m fè tout bagay sa, tout ou antre, yo pa mande w pou peye antre, nothing. Epi, nan kisa w ale nan zen, mwen m pa t ap gen pwoblèm kòmsi si moun nan te nan kont ansanm avèk, e poukisa moun nan fache a, se paske yo di ann koupe gato an, epi moun nan ap fè gwo bri, epi nou di l fè yon ti silans. Men sa k fè mesye a pran gwo kòlèt la, wi. Li sòti pou l kraze fèt la, paske yo te vini an baz, se nenpòt like 5, 6 ti mesye, yo tout chita ansanm. Ou konnen kijan bagay la ye, lè w pale ansanm avèk youn, se kòmsi w pale ansanm avèk tout nèt. Yo sòti pou yo kraze fèt la nan Indiana. Mwen m sezi. Se yon aprè y ap vin di m konsa ke like moun Indiana se konsa yo ye, depi yo ale nan yon fèt, yo tout toujou kraze, yo toujou kraze fèt la, toujou gen tire bagay sa yo. But like, yo te di m sa anvan men m pa t panse kòmsi si manman m ta fè yon bagay konsa, yon bagay konsa t ap rive. Pou yo kòmsi like envite, manman m fè tout bagay sa yo, men pou yo envite nou, pou yo envite moun yo vini. So, yo pete yon bagay. Epi pa menm ansanm avèk yon lòt moun ankò. Kòmsi like, si l te pete zen ansanm avèk yon lòt moun, yo t ap just di yo pou yo sòti, yo t ap just di yo konsa pou yo ale, ale al lakay yo. Men ou pete zen ansanm avèk mèt fèt la. Mèt fèt la ki vini, ki akeyi w, ki tout bagay. Ou pete zen avèk mèt fèt la. Ou konprann sa m di w lan? Kounye a m vin fache, m di, sa fè m pa nan bagay ayisyen, m pa janm al nan bagay Haitian people fè, paske mwen menm tout sa m ale toujou gen goumen, toujou gen kraze brize. Menm lè m te lekòl timoun, like, m ale nan bagay DJ, toujou gon goumen. Like, nan fen an toujou gon goumen. Si se pa yon fanm k ap goumen ansanm avèk yon gason, si se pa yon fanm k ap goumen ansanm avèk yon lòt fanm, pou yon gason, se yon gason k ap goumen ansanm avèk yon lòt gason, pou yon fanm oubyen, like, something, something, oubyen yon moun ki te di yon lòt bagay, yo vini tou sou goumen. Kounye a la menm, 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 gon yon ti dam ansanm avèk yon mesye ke mwen menm konnen, mesye ap di, ou proud pou di ke ou pa nan deal ansanm avèk Ayisyen, bagay sa. M di like, m pa ka fache, pou mwen menm pran tout tan pou l prepare tout bagay sa yo pou mwen, pou yon moun vini pou l kraze l pou pa vle pou m fache, ou konprann sa m di la. Sa vin mennen yon lòt pil story, since mwen mesye a zen sa manman m, sa vin fè yon pakèt bann pil story, but mwen sa manman mwen, mwen telefòn, m di l men sa m te di, men sa mesye a te di ki fè ke mwen menm m pa t renmen, paske nan moman m te fache, ou pa ka vle pou m pa fache, paske m gen tout dwa m pou m fache, paske se mwen menm ki te alonè nan moman ke m pa t menm konnen, men m fèk vin bò isit lan, e m konnen depanse yon pakèt lajan. So mwen menm sa e manman m nou gentan relax sou sa. So, se sa k fè like, semèn sa yo m pa t vrèman poste. M pa t vrèman poste sa paske m pa like a little mentally ready pou sa. Paske sa pase nan samdi, nan dimanch m te still mad, nan lendi m te still fache. Paske mwen menm, lè lespri m pa la, lespri m pa la pou yon bèl moman. Men jiska prezan la, e mwen menm ki te pote cake lan pou mwen la. Jiska prezan, men cake lan la, m pral montre nou. M pa t menm gentan fè foto cake, m pa t menm gentan fè anyen, timoun. So, m te di konsa, ban m fè ti story time sa ansanm avèk nou. So, byen petèt si gen moun Indiana la k ap gade, al nan bagay moun pa goumen, non, paske it's not good. It's not good. But anyway, timoun, mwen prale mete yon video nails. Mwen rankontre, mwen rekòde yon set ke mwen fè. Set zong ke m fè, m ap mete sou channel zong nan. Mwen rekòde yon set ke m fè pou nou al gade li. Pou moun ki t ap mande m pou m mete l pou yo an, pou yo kapab wè kòmsi step mwen pran yo, pakou m pran, lè m ap fè zong yo, bagay sa yo. So, nou kapab toujou al gade l. Epi kisa m te gen pou m te di nou ankò, timoun, m vrèman fatige. Se sa k fè tou, nan yon sans, nou pa vrèman tande m tou, nou kapab wè la je m ale, epi vwa m ale. Oh, pa bliye, si nou konn kisa ki bon pou vwa, vwa m pa bon menm. Tanpri, ekri l anba comment lan pou mwen, pou m kapab al fè li, pou m kapab, like, vwa m pa bon, vwa m pa bon, m bezwen èd pou vwa m, timoun. Epi si w vin fè zong nan men m, degaje w vin fè zong nan men m. M ap wè nou ankò, timoun, nan nouvo video. Bye.